Yon gwo salitasyon espesyal avèk chak fanmi, zanmi, abòne nou yo. Se toujou avèk anpil plezi Bon Jounal TV kontan antre lakay ou pou li pote tout enfòmasyon ba ou sou le plan nasyonal e entènasyonal. Jodi a n ap pale avèk ou enpe de chèf gang sa ki rele Odma ki ap dirije baz Gran Grif nan Savyen, presizeman nan zòn Latibonit. E tout moun ta panse ke Odma mouri paske rezo sosyo, nouvèl gaye Odma mouri. Ebyen, dezyèm chèf nan baz la ki se Luckson li revele ke Odma pa mouri, sèlman Odma ap pran swen. Sètènman Odma pran katouch nan pye. Men li pa revele ki kote Odma ap pran swen, si se Ayiti oubyen si se Sendomeng. E l pa revele nan ki lopital. Paske l di si l di sa se ke l vann Odma. Ebyen ou menm ki ta renmen konn kijan sa te ye, n ap mande w pa deplase, chita la gade videyo a jiska lafen. Men avan, ou gon grenn bagay ou kapab fè pou nou, abòne, like, pataje e kite yon kòmantè. Ou wè lè w fè sa, ou ban nou plis fòs pou n travay pou ou plis chak jou. Luckson, pour information oubyen pou rapèl, misye se dezyèm chèf nan baz Gang Grif la. Aprè Odma, se Luckson ki parèt. Donk, Odma se gwo kòmandan an, Luckson se dezyèm chèf band lan. Luckson pale avèk mwen. E nou konnen depi avan yè, anpil pawòl ap di otou de kesyon lanmò sa. E mwen menm sou chèn YouTube Unison nou an, m te di m p ap pale de bagay sa, m p ap janm vin la, m vin konfime, oubyen m pa nan voye monte. M te di nou m ap chèche, m ap chèche. Avan yè m te menm di m ap peye on moun ki fè m jwenn foto kote yo antere Odma oubyen kote yo Odma pran bal la. M te menm di sa nan yon videyo. E m te di m ap chèche enfòmasyon. Mwen chèche, mwen chèche, mwen chèche, mwen rele, mwen fè anpil kontak e finalman, Luckson pale avèk mwen. Se pa yon entèvyou klasik jan ke mwen menm mwen abitye fè entèvyou, paske nan moman kote mwen rele Luckson mwen jwenn li an, kote li pran telefòn nan, paske m rele l anpil fwa l pa pran l, nan moman sa m pa t vrèman pare, ou konprann, pou m te fè yon bagay nòmal jan ke m abitye fè l. E m pa t vle rakwoche pou ke m rele misye ankò, m pa jwenn li. Paske la, mwen te di nou, dabitid mwen pa fè sa, m pa jisteman pran plezi nan bagay sa yo, men la, se yon enfòmasyon ke nou ap chèche, ebyen nou jwenn Luckson, li pale avèk mwen, nou pral fè w tande Luckson kounye a. Byen avan, kite m di w, li ekstrèmeman enpòtan pou w like videyo sa a, pou montre n ke w apresye travay ke Unison nou ap fè d'une manière générale. Si w pa ko abòne ou nouvo sou chèn YouTube sa a, abòne w kounye a. Abòne w kounye a, ban n love la, pa kite videyo sa san w pa abòne w. Epi, jisteman, pataje videyo sa un peu partout sou WhatsApp, sou Facebook, tout kote, pou moun yo kapab vin tande Luckson ki ap pale avèk nou autour de kesyon Odma sa. Èske Odma mouri? Èske Odma blese? Ki sa k pase Odma? Luckson t ap pale avèk nou. Ann tande ki sa l di nou, lèzami. Alo? E ou konnen n ap fè aktyalite, pa vre? Yeah, m konn sa. Ok, trè byen. Antanke jounalis pwofesyonèl, nou menm nou pa ka di nenpòt bagay. E depi avan yè, m ap mande dè zanmi pou mete m an kontak avèk yonn nan nou, pou m kapab jisteman fè yon ti pale avè nou, pou m konnen de kwa il en est. E m rele nou, bon, m pa janm jwenn nou pyès. E ou se Luckson, ou idantifye w kòm yon moun ki fè pati de gwoup Odma? Non, se avè w ap pale, ou mèt kwè m, wi, avè w ap pale. Ok, ben, Luckson, e. Sa e nimewo a m. Wi, wi, yo ban m, gen plizyè zanmi ki ban m nimewo a, m bezwen konfime ke se avèk ou m ap pale, jisteman. E, kisa w ka di? M wè nimewo a rele m a plizyè repriz. Wè, M wè nimewo a rele m a plizyè repriz, men kòmsi m pa konn kiyès, m pa pran apèl la. Wè, bon, e sa k fè m, jisteman, m voye yon dènye mesaj ba w la pou m di w men kiyès. E m gen enpresyon se poutèt sa ki fè w pran apèl la. Bon, mèsi deja, paske w pran apèl la. Mwen rele w jisteman pou m ka antouka bay moun ki ap tande m yo yon ekleraj de sa k ap di yo, Luckson. Jackson. E ou tande pawòl yo, gen anpil pawòl k ap site, k ap di konsènan Odma. Kisa w ka di m sou sa pou m ka di moun yo sa k verite a, Luckson? Non, ou byen di w misye la, wi, misye la, ou konprann, misye la. M pa bay misye pèmi pou l pale nan radyo. Tann mwen Luckson, m pa byen tande w non, m pa byen tande w, gon koupe. Ou di m konsa? Alo? Misye la, kòm misye la, mwen menm m pa bay misye pèmi pou l pale, ou konprann? M pa bay misye pèmi pou l pale. Men Luckson, gen anpil moun ki di ke misye mouri, gen pawòl ki fè kwè ke misye ta blese pa bal e ke se ou menm menm ki ta, li ta mande pou touye l, yon bagay konsa. Poukisa w ri? Misye fraktiré, misye fraktiré nan pye. Ok, misye fraktire nan pye, se sa w di. Men afè ou touye l la, se pa vre ditou. Oh, kòman m gen ekip mwen m touye l la monchè? Hein? Kòman m gen moun Non, mwen mwen lidè m pou m ta touye l. Men se sa enfòmasyon yo. Menm si m ta fou monchè, menm si m ta fou, m pa t ap janm chwazi fè yon bagay konsa. Menm si w ta fou, ou pa t ap janm ka tiye baz ou, se sa? Yeah, se sa. Ok, donk pou lenstan ou fè m konprann ke misye li fraktire, sa vle di misye pran bal vre. Eske se lapolis ki tire misye oubyen baz rival yo, pa egzanp nèg Ti Mepri yo, eske se yo menm, nan ki sikonstans li frape, misye frape? Non, nèg sa yo, Nèg sa yo pat ka touye misye, lapolis, pratikman lapolis, konnen yo te fè omwen de, kòman, konbyen tan yo te fè ankò? Nou kòmanse goumen avèk nèg polis yo nan 11 è, goumen an fini nan 6 è, 6 è di swa. Luckson, ou fèk di nou yon bagay la, m pa konnen si se bouch ou k chape, ou di nèg sa yo pa t ap ka touye Odma. E sa w di wi? Non. Non, li pa fasil. Kòman? Li pa fasil. Non, ou di touye, ou di touye, ou pa di. Nèg sa yo pa t ap kapab. Ou pa di touye non, ou pa di tire non, ou di touye. Non, kòmsi lyezon, fè lyezon, ou konprann, touye, kòmsi touye a, kòm men nan sans nou touye a, wi. Gen plizyè moun ki di e mouri l mouri, kòmsi mwen e bal, e pandan m ap pale avè w la, mwen, ban m di w, e pandan m ap pale avè w la, m di se bal misye pran. A plizyè repriz gen moun ki rele m, m oblije di misye mouri, ou konprann? Ok, ok. A plizyè repriz gen moun ki rele m, m di misye mouri, m fè misye konnen, m fè moun yo konnen misye pa la. Gen plizyè jounalis k ap rele m, m fè yo konnen misye pa la. Ok, ok, ok. Men. Si l pa twò ta la, bon, si l pa twò ta la, kòm mwen m pa pre avèk misye, misye li menm kòmsi misye pa prèske pa Ayiti la menm, misye al pran swen yon lòt kote. Ah bon? Si misye te Ayiti la, misye te pre m ta pale avèk li, m ta salye misye kanmenm, misye al pran swen yon lòt kote, misye pa la. So, m pa konnen konbyen mwa misye ap fè kote li a nan lè misye vini mwen m ap pale avèl. Nan lè misye vini wap fèm pale avèk li. Men sa vle di si misye pati Luckson sa vle di sitiyasyon misye a li alafwa grav e plizoumwen paske si l te yon bagay ki nan ki nivo l fraktire a èske se yon bagay ki ekstrèmeman grav? E pa pou di grav li grav kanmenm paske zo a kase. A zo a kase, se sa? Zo a kase. Ok, ok, ok. Ou di misye pati, l al pran swen Ayiti oubyen Sendomeng? Bon, m konnen sa, e pa pawòl w ap di. Sa pa fasil. M konn sa, m konnen sa li p ap fasil. E. Si m di w kot misye al pran, si m di w kot misye al pran swen, kòmsi m konn misye. Wè, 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 m konprann, m konprann, m konprann. Mè wi, m konprann sa, wi. M konprann sa. Men, Luckson, lè lapolis rive sou nou konsa, lapolis ap tire sou nou, n ap tire sou lapolis, aparamman, selon enfòmasyon yo, e aparamman gen plizyè nan baz la ki mouri. Konbyen nan nou k mouri la, ki tonbe la? Non, non, pa gen okenn nèg tonbe non. Men yo arete plizyè non? Non, yo pa arete pyès nan nou menm. Bon, gen plizyè videyo k ap sikile Luckson ki moutre ke menm Non, sa k ap sikile yo, sa e timoun zòn. Kòman sa, timoun zòn? Timoun zòn, kòm timoun ki nan zòn nan k ap travay, ou konprann, timoun ki nan zòn nan k ap travay tè yo. Ou konprann, nan lè bagay la twò, nan lè bagay la cho, yo travèse sou yon kou. Yo travèse sou yon kou, lè yo rive yon kou popilasyon an tou arete yo bay lapolis. Ok, ok, ok. Men sèl sa m ap di avèk leta ayisyen, on leta pa kab vin nan mouda mwen, m pa nwi nou. Si nèg yo chwazi vin nan mouda nou kòm bandi, men nèg yo pa ka sipoze akonpanye avèk nèg time pou yo vin nan mouda nou, ou konprann? Sa vle di, ou vle fè m konprann la ke lapolis debake sou nou avèk nèg ti mepri, se sa? Lapolis yon bò nèg ti mepri yon bò ap tire. Epi nou menm nou nan yon lòt bò ap reziste? Men èske sa w di a se yon verite? Men èske sa w di a se yon verite dan la mezi lapolis se yon fòs legal li ye, lapolis se yon fòs legal li ye, nèg ti mepri yo se de gang zame, se de nèg ki, bon lapolis sanse ap chèche yo tou, kouman lapolis fè akonpanye nèg sa yo? Sa vle di lapolis trete nou diferaman. Kòm ou sou YouTube, kòm ou sou YouTube, nan pral enfòme sou YouTube, bon, w ap wè tout sa k pase. M ap wè tout sa k pase de kisa? De operasyon an? De operasyon nèg yo ak lapolis. Tout lè lapolis ap goumen avè nou, nèg lapolis ap ba nou bal, nèg yo ba nou bal. Dakò, dakò. Bon, trè byen. Bon. E. Men ba nou, lapolis la li menm, lapolis la se yon fòs legal li ye, ou konprann? Lapolis la se yon fòs legal li ye, kote ki gen dezòd la pou l vin met lòd. Men mwen m pa vin yon nèg tankou Ti Mepri li pa ka debake avè baz li. Ou konprann? Ti Mepri se yon gang li ye menm jan avè m. Ok. Ti Mepri pa ka, nèg yo pa ka vini pou Ti Mepri debake avèk baz li vin ede nèg yo goumen. Ki dènye fwa w pale avèk Odma? Ann retounen sou Odma paske se li menm ki enfòmasyon e li menm n ap chache. Ki dènye fwa w pale a misye? Prèske chak jou m pale avè l. Aktyèlman la m ap pale avè l. Aktyèlman la w pale avè l? Wi, toutalè m t ap pale avè misye. E ki dènye fwa ou wè misye? Ki dènye fwa m wè l? Si m bezwen misye, m ba l kòl videyo. Ah bon? Si m bezwen misye, m ba l kòl videyo kote li a m ka wè l. Sa vle di, popilasyon k ap tande, ou gen anpil moun ki pral tande, ki pral, ki, m pral bay, m pral pataje enfòmasyon avè l. Sa vle di moun sa yo mèt, yo mèt sur ke Odma pa mouri vre, Luckson? Odma pa mouri, misye la aktyèlman. Èske w ka fè n jwenn yon foto? Lè misye kòmanse mye, lè l kòmanse mye, Lè l kòmanse mye mwen m ap bay misye nimewo w oubyen tou m ap pran nimewo misye a ou pale avè l. Èske w ka fè m pale avè l? Èske w ka ou ka ban m nimewo l kounya m ap epi w a di l gen yon jounalis k ap rele l ki vle omwen fè pèp la tande vwa l pandan yon minit? Pou le moman kounya la, pou le moman kounya la l p ap posib. M p ap ka pale avè l kounya? Pou le moman kounya la l p ap posib. Èske w gen yon foto resan Odma? Pa egzanp, pandan operasyon an lè l pran bal la, èske ou gen omwen yon foto ou ta pataje avè m Luckson? An menm ke an menm ke m ta genyen m p ap ka pataje l avè w paske si m pataje l avè w l pral sou lèzòd. Non, men sa pa vle di ke mwen menm, li kapab e pou mwen menm, sa pa vle di m pral pataje l, m pral divilge l, Luckson. Se jis pou popilasyon an wè ke efektivman. Li pa fè sans paske Alo? Li pa fè sans, m pral voye foto l ba ou. E sa k ap fèt la rete pèsonèl avèk mwen menm, ou konprann? Ou di m li pap fè sans? Sa k ap fèt la rete pèsonèl avèk mwen. Si m al voye foto l ba ou, si m al voye foto l ba ou, li pral sou lèzond, e li pa pral sou lèzond. Kounya la, ou pral wè kòmsi misye pa mouri, e mwen menm kòmsi gen jounalis ki rele m fè konnen ke misye mouri. Non, men pa bliye, pa bliye w ap pale avèk yon jounalis tou, Luckson. Sa w di m nan la, m pral, m pral, m pral antouka pataje l avèk oditwa la, avèk pèp la. Donk sa vle di m pral di, selon ou menm, misye pa mouri. Gon kanmenm. Non, monchè, mwen men sa k fè m pale avè w. Ou konn sa k fè m pale avè w? Antanke jounalis, ou konn sa k fè m pale avè w paske ou di m ou se Kanada. Men depi se jounalis Ayiti yo la rele m pa pale avè yo. Se vre. Poukisa ou pa pale avè yo? M pa ka pale avè yo, bon sa y ap fè a pa posib. Gen ladan yo k ap voye monte, gen youn k ap choke pou nou pou goumen fèt. Ou konprann? Ok, ok. Se yo menm k ap Luckson, paske k ap di pèp vin goumen, vin goumen. Pou nèg la pou nèg la ap choke pou lapolis, ban m choke. Pou nèg la ap choke pou lapolis, ban m di frè m. Ban m di w, pou lapolis ap mache nan yon zòn, pou l mache avèk pou lapolis la mache avèk pase 5 milyon moun pou vin boule mezi kay ki nan zòn nan nèt. Li pa fè sans menm. Li pa fè sans. Li pa fè sans selon sa. Lapolis la ka toujou, lapolis la ka toujou mete. Mwen m di sa deja, e kote ki gen dezòd, lapolis la la pou l met lòd li menm. Ou konprann? Lapolis la la pou l met lòd li, la pou l vin met lòd jan l vle. Jan l vle ka met lòd la pou l met lòd. Ou mane lapolis la ka toujou vin, men avèk popilasyon yo vini lòd yo vin avè l. Ah, men ou di l pa fè sans, Luckson, men ou konnen lapolis la, li menm, kounye a, e vu ak yon seri de zak ke yo di nou fè lòt bò a la, y ap pale de kidnapping, ke yo akize nou kòmkwa nou ta patisipe nan de zak de kidnapping, aparamman gen de moun nan popilasyon ki pa vle sa, etsetera, e popilasyon an aparamman l kontan de entèvansyon ke lapolis ap fè nan zòn nan tou. E tou sa kapab jistifye le fèt ke tou sa. Alo? La popilasyon an kontan nan entèvansyon lapolis la fè, kòmsi popilasyon konnen lè lapolis la. Nou pa byen kopye w, li pa pase twò byen non dènye pawòl ou di la Luckson. Manu, kòm ou di popilasyon an li menm li kontan lè lapolis ap fè jan entèvansyon sa yo. Men popilasyon an li menm li konnen lapolis vin fè entèvansyon sa yo avèk bandi a, bandi a pap dakò pou l kanpe ak zam nan men pou lapolis la vin pran l. Ok, Luckson. Depi lapolis la vini l ap tire bal sou li, l ap oblije tire sou lapolis la tou, popilasyon an li menm tou, li menm l ap pase pa lafoul. Dak, dak, bon, wi, bon. Sa vle di nou menm, lè popilasyon akonpanye lapolis, nou menm nou tire sou ni lapolis, ni moun ki akonpanye lapolis yo, se sa w vle fè m konprann la? Se sa l ye monchè, la popilasyon lè l debake avèk lapolis la, sa vle di la menm li vin chèche tou. Tèt chaje. E, Luckson, nou. Lè bagay la lapolis la, se mwen m vin chèche. M oblije ba l, m oblije ba l, m bay lapolis la travay pou fè, m bay popilasyon travay pou fè tou. Wè, m konprann. M konprann. Men Luckson, èske sètèn fwa nou, bon, byen ke m pa pral reponn. Men, pou, ban m di, ban m di, byen swa, poukisa leta li menm pa pran responsabilite pou fè jèn yo travay, pou leta la menm depoze lèzam? Ok, depoze lèzam. Èske jisteman gon komisyon de dezarmeman ki te mete sou pye la, èske leta pa t janm rive sou nou pou te pwopoze nou omwen nou menm nan baz pa nou an, e pou remèt zam e ke yo ta pral fon jan la pou yo reyensere nou nan sosyete a? Paske avèk, avèk. Menm si w ta, menm si w ta remèt zam, leta, kòmsi leta ayisyen pa leta dwa. Leta ayisyen pa leta dwa, si w ta remèt zam, y ap toujou pran posib pou yo pran w. Paske y ap pran zam nan men w, lè y ap pote boure sou ou pou yo pran w. Non, men, talè w ap plenyen le fè ke leta pa fè anyen, men omwen leta fè yon tantativ, nou menm nou te sipoze kap, nou te sipoze reponn leta. Si leta fòme yon komisyon de dezarmeman. Non, si leta li menm, Luckson.